kisa m pral fè non. M ap mache, m santi m dekouraje. Waw, kisa m pral fè? M ap tann li. M konnen w pap lage m pou kò mwen. Waw. Shit, mesye. Sot nan travay la la. Kounya la m pral lakay mwen la menm. Wè madanm mwen rete lakay la la. Sa e pa Peter? Jan m bezwen wè misye mesye. Yo di m yo kidnape madanm ni mesye. Oh, sa k ap fèt Peter menn? Oh Claude, dat m pa tande w menn. Sa k ap fèt patnè m? Waw, ou konnen menn, mwen trankil wi freo. Detan m ap vini sot anwo a menn tèt mwen te atè men m wè reflè a, kounya lè m gade m wè e ou menm menm w ap pale pou kont ou. M konnen yo te kidnape madanm ou, m aprann sa menn, sa k pase menm? Monchè, poko gen anyen serye toujou non menn, daprè tout rechèch m fè menn, poko gen anyen serye. Fè m mal anpil wi patnè m. M pa t janm panse yon bagay konsa te ka rive w non menn, sa k pase menn? Pale m de ou menn. Monchè, fò m di w sa menn, pa gen moun ki te panse a bagay sa. Fò m di w sa, pa gen moun ki te panse a bagay sa. Sa vin rive patnè pa m, fò m di w sa menn, m regrèt sa anpil wi, anpil anpil wi. Chaje patnè m, pase m wè w ap pale pou kont ou menn. M pa ka konprann menn. Pase patnè m, ou konn sa w ap fè. Gen kèk pakou m ap ede w fè yo menn. Sou aktivite w menm lòske m nan travay menn, m ap degaje m ede w fè pakou yo. Men pa tèlman domine avèk yon seri de bagay menn, ou konprann. Sa deja pase, e pa nou ki ta vle l menn. Ou konprann? E pa nou ki ta vle l, sa pase kanmenm. Men n ap chache yon resous pou nou fen avèk sa, pou nou chache jere fi a. Monchè, m ap byen kontan sa wi patnè m. M ap byen kontan sa anpil dèske mwen menm, m pa gen lòt desizyon pou m fè ditou. M pa konn sa pou m fè nan ka sa a. Si toutfwa w te ka ede m, m t ap kontan anpil patnè pa m. Men w al, ou pa, ou al lopital, ou pa wè l, ou al nan mòg, ou pa wè l, ou pa wè l nan anyen. Non, li pa pyès kote sa. Paske m fè rechèch tout kote sa w di a deja. N ap gade kòm e patnè m ou ye men bon m ap ede w, m ap ede w fè rechèch de dam nan epi jis pou mye men pa bay tèt ou pwoblèm pa domine avèk yon seri de bagay. Èske w pa al fè plent kòmsi nan lapolis jis pou rekipere yon seri de bagay men ou pa fè sa? Ou konnen dosye lapolis la yon ti jan konplike men sa m tou poze m m poko al nan lapolis la m vle di w la ki gen des kesyon m pral poze w bagay la ka piti nan men m. Bon, m dakò sa w di an, men an reyalite, toutotan w mete lapolis okouran deja, okouran de sa, li pi bon toujou paske se yon fòs legal li ye, ou konprann? Men de tout fason, mwen menm, m ap ede w, m ap ede w, m ap ede w tcheke kanmenm. Kanmenm nan pwoblèm yo, nou pa gen pwoblèm, m ap ede w jere sa, pa gen pwoblèm. Bon, de tout fason, e patnè m ou ye menm, ebyen, pa gen pwoblèm. Men n ap jis avèti lapolis epi n ap sou kou, sa w panse menm? Men pa gen pwoblèm, paske m ap ede w jere yo, paske m ap mache ansanm avè w, ou deja patnè m, ou deja san m, ou san m nèt menn. Monchè, fò m di w sa menm patnè m, m santi m raz nan moman anpil anpil wi, paske. Oh Kerly! Kòman w ye menm? M la m poze men ou menm dat m pa wè w tout sa w fè menm. Pitit, sa k pase ou pa fè nouvèl? M pa fè nouvèl non di m non. Oh m kontre a de gwo pitit yo kidnape m, yo vyole m, yo tèlman maltrete m pitit. Sa w di m la? Wi pitit. E mennaj ou a menm li pa t. Ah mennaj mwen te ansanm avè m, yo ba li presyon li kouri. Bon, kite m nan raje a, oh, m tèlman ba yo bat mwen, bon m pa jan pou m fè, m oblije sove pitit. Sove anba men yo. Sove m sove anba men yo. Esplike m non sa k te pase, di m non, sa k te pase, kòman w te pase anba men yo menm? Oh pitit, m tèlman pase mizè, m pa sa pou m fè pitit. Yo tèlman bat mwen, bon, tèt chaje, m tèlman pase mizè, m pase mizè, m grangou, tèlman bat mwen, bon tout figi m te kraze. Lè m wè yon fanm la, ou pa sanble avèk moun ki te grangou, mwen sanble avèk moun ki nan bon vi, gade mesye. E pa vre non, ou konnen, lè w ap mal viv, ou pa janm demoutre moun sa k pase. E mwen sèlman ki te nou lage nan peyi a. E pa vre madanm, mwen tèlman pase mizè, yo bat mwen, yo tèlman kraze m, pilonnen m byen pilonnen wi, mache yo mache sou mwen wi. W ap byen fèt, mennaj ou ap byen woule ok. Oh, tèt chaje. Pitit, bon menm kay mennaj mwen, m pa konnen, m pa konn adrès li, men m konnen m pa al kote l menm pandan m pa pandan sou li, m pa janm wè l e m pa konn kote l rete. Anpi si l se yon moun ki toujou ap fè lari a, e pou toujou pran lari a toujou pou wè si w wè l. M toujou swiv lari a wi, men m pa janm kwaze avè l, m pa konnen. Yon bon jou gen dwa nan lari a ou annik frape sou li, san pa. Kapab sa rive. Si sa ta rive, bon m t ap vrèman kontan paske m pa janm wè l, m pa janm tande l, m. pa konnen. Pitit, m tèlman renmen l, malgre l te kouri kite m vre, men m vrèman renmen l, si m ta jwenn li, bon, m t ap kwè se yon pitit m. Kounye a tout yo kidnape w la, li kouri l ale, l kite yo pran w? Li kouri l ale, men sanble ou te renmen mesye sa. Bon, e petèt sa, men mwen m toujou renmen l malgre tout sa l fè m, m toujou renmen l. Kijan ti gason sa rele menm? Ban m non l non. Peter wi l rele. Ah, m wè ki ti gason w ap di a. E la anlè a l rete wi. Piga e ti gason m konn kontre avè sou chemen anlè a la. Wi, m konn wè l, malgre m prese kounye a la. Men ki fòm li? Wi, m ap enterese, men èske l wo? Li wo, li sexy. Anben, sa m ap di w la e li menm. Men paske m prese, si m pa t prese kounye a la, m t ap mennen w kote l. E kilè w ap montre m kote l rete a? Paske m vrèman. M ap rele w, m ap rele w, m ap mennen w kote l la. M ap rele w. Pa gen pwoblèm cheri a, m ap tann kontak ou. M byen kontan wè w. Ok cheri, orevwa. Waw, e pa dat m ap tann James non. Mwen m rayi ti gason sa wi. Chak tan m, chak lè l ban mwen randevou pou m vin tann li la, li toujou ap bat pou m ale san m pa wè l. Dat m ap tann li la. Mwen m bezwen ale wi mwen. Depi talè a m ap rele l, li pa vle pran telefòn nan. E li menm ki konnen. Ah, mwen m pa ka tann ankò non mwen. Oh, ou kwè Nayou ap montre m ki kote l rete vre? Paske m vrèman anvi wè l wi. M ap tann apèl Nayou pou m wè si l ap montre m kote l rete vre. Paske tèlman ap domine pou li, m vrèman renmen l. Mwen m pa ka chita la ankò mwen, m ale, oh oh. Dat m chita m ap tann ou la, ou pa janm vini. Ou menm e konsa ou renmen bay moun manti? Cheri, m pa t Se pa manti m ba ou, m di w. M te sòti, lè m vini, m jwenn manman m bezwen m pou l te voye m. Kounye a m oblije sòti pou manman m. Vini m vini, m jwenn ou t ap rele m. Kounye a lè m gade apèl la, m wè ou t ap rele m. Kounye a m oblije sòti. E pa de apèl m pa gentan ba w la a non. M gentan fache. E pa fòt mwen cheri. M konnen w renmen bay manti ou menm. Bebe, bebe, m pa renmen lè w di konsa m renmen ba w manti a. Ou menm ou renmen bay manti twòp. M ap okipe w mwen menm. Dat m ap tann ou. Tout tan w ap bay moun manti. E pa manti m ba w cheri. Bebe, ban m di w. E pa manti m ba w non. Ban m di w. Vrè rezon ki kòz lè ke ou wè si ou wè ou rele m ou di m konsa w ap tann mwen tèl kote m pa ka rive sou ou, se paske gen jan de bagay ou fè m pa santi m alèz. Kisa m fè w? Bebe, ban m di w. Ou wè, avantyè, ou rele m ou di m konsa pou m vini epi lè fini ou bezwen m. Kòmsi yon pawòl. Malerezman lè m vini, ou pa di m anyen ki Men ou konnen konsa fanm ye, ke mennaj ou m ye, m ka toujou, m ka ba w yon ti manti yon jou, m ka di w m anvi wè w bagay sa yo, m bezwen. M ka ba w yon manti yon jou, m ka di w m bezwen w e pou m ka wè w paske mennaj ou m ye, m ka toujou anvi wè w. Bon m mete w alèz. Just, se te yon premye fwa ou te fè sa, m t ap padone w. Men malerezman ou fè sa plizyè fwa. Men ou pa janm prè pou mwen, si e pa nan manti m viv avè w, m p ap alèz. Poutèt kisa w di konsa m pa janm prè pou ou? Ah, ou pa prè mwen. Bon m di w, m toujou prè pou ou. Lè ou rele m, e sèlman si m pa la, epi lè fini, m ka pa resevwa apèl la. Men depi m la. Ah, mwen m bouke ap. E kot telefòn ou t ap achte pou mwen an? Baby, bon m di w. M pral achte telefòn nan pou ou. Men pou jodi a la, malerezman kè m te kase paske sa w te di m yo pa t vrèman, pa t sèlman ou te m alèz, se sa k fè m. E tou nòmal, nou menm, ou menm, nou menm jèn gason sa yo, si e pa konsa yo pale avè nou, nou p ap santi n nòmal. Men cheri, m pa konprann jan w ap pale avè m la. M pale avè w byen, ou menm ki fè m mal pale, paske imajine w pou wè, chak jou w ap plede ban m manti, chak jou w ap ban m manti, ou di m w ap, telefòn sa a pa bon, w ap achte yon lòt pou mwen. Kote l? Kot sa w t ap achte pou mwen? Ah, bebe, ou pa madanm mwen, konnen w konn pale avè m. Oh, m abesye pou sa m pa bezwen madanm ou. Oh, m bezwen. Ou konnen m renmen w, m p ap ka kite w. M konnen w renmen m. Malerezman, ou wè sa m ap di w? Bon, m pral tou fè w kado sa a pou w ka pa fè m, pou w ka. M pa bezwen sa a non. Non. Ah, bebe. Epi tou, ban m wè sa. M pa renmen l non. M renmen l. Kounye a la, ou ta pral chwazi ban m yon telefòn. E sa w ta pral ban mwen? E pa yon pwoblèm cheri, m mèt kite sa. Bon, ou konn sa m ap fè k ap pi bon? Bon, m di w. M ap al achte lòt la pou ou, men cheri, ou konnen madanm mwen plen afè l sòti. Non, m pa nan sòti. Lè w achte telefòn nan pou mwen, n a sòti. E vre? Wi. Bon, m di w, m pa santi w byen pale avè m, bon, m di w, ou konnen depi m fè w yon pwomès, m ap ba w l kanmenm. M pa santi w byen pale avè m. Dat w ap fè m pwomès? Men cheri, bon m di w, lè m fè w yon pwomès, m konn ba ou l deja. Mwen, ou konn fanm pa janm satisfè a sa nèg ap ba l. Tout tan l ta sipoze, mennaj, depi w gen mennaj, tout tan l ta sipoze ap achte yon bagay fè mennaj li kado. Ou menm w ap fè m fo pwomès. Kot telefòn nan? Mwen m bezwen telefòn nan, mwen m pa ka rete a sa sou moun, men pa w la. E vre cheri, bon m di w, enben tounen w pa ban m bagay la timoun. Pou m ba w bagay sa, fò telefòn mwen nan men m. W ap lonje telefòn mwen ban mwen, epi nou prale. Bon, ok, m ap di w, m ap di w yon bagay k ap pi bon. Just, Di m ki jou w ap ban m bagay la, epi lè fini m ap tou vin a telefòn. Ki bagay? Oh, cheri, ou konn sa l ye deja. Non, mwen m pa nan pil bagay sa yo. Dayè, pa mande m non sa. Non, si e pou sa m pa renmen w ap achte telefòn nan pou mwen. Epi tou mwen k pou al chwazi sa m vle. Men m di w sa deja, m di w m ap vin a telefòn nan. Leve, leve, leve pou n ale. Oh, oh. Ki bagay m pral ba ou a? Bebe, m di w, ou konn sa l ye deja, epi ou pa mande m non. Non, si e pou sa m pa madanm paske fò w ban m telefòn nan avan. Ou pa ka ap mache ban m fo pwomès, fo pwomès, fo pwomès mezanmi, sa l ye la, mennaj mwen ye. Ok, sa pa fo pwomès pa sa. Sèlman w ap ban m bagay la epi lè fini epi m tou ba w telefòn. Ebyen m pa gen pwoblèm, an n ale. Baz, m pa t ap salye w non, men. Ah, monchè, mwen pase ou pa salye m. Ah, monchè, aprè sa ou pase li fè w frekansite avè m. Ah, monchè, men sa pa bagay pou okipe non, men. Sa m di w la e timoun men. Fò w pa okipe sa, men. Yo, m p ap ba w manti, baz. M pa t janm avè w non, frè. Sa k fè sa, men? Ah, frè, men se w la twò frekan, frè. Monchè, ou pa bezwen enkyete w, baz. Ou pa bezwen enkyete w. Nan moman sa, men nou konnen m nan strès, m poko ka met prensip sou bagay sa yo, men m pral jere tout bagay sa yo, tande m. Yo, ta sanble fanmi an soumoun menm wi frè. Sa k fè sa? Ah monchè, mwen te konn mwen ou pa konn mwen ankò baz. E sa fè m plis pa ret sou ou frè m. Monchè men, ou konnen nan moman wap la, m an tristès men. Mwen ap di w la, ou konnen nan moman menm kòman m ye. Okontrè, ou ta sipoze akonpanye m menm nan sa mwen ap jere la. M wè w bon m do baz men. Epi men a koute sa w di. Yo. Ou yon move nèg ou ye vre men. M pap ba w manti menn. Misye fè, manzè fè m wont anpil wi frè m. Manzè fè m wont anpil anpil baz. Lè m ale m pa konnen kilè menn. M ale m san gad dèyè ankò kareman menn. Oh. Monchè, m pap ba w manti. Nan moman m te wè sa tou. M te wè sa tou men m poko ka jere sa menm. Ba yo dwòl wi frè m. Ou mèt poze w patnè m, e big patnè m ou ye depi lontan menn. Ou konnen m pap kite w atè menn. De tout fason n ap jere sa ok. Kòm ou bese tèt mwen devan, tèt ou devan, oblije baz. Ebyen e pa yon cho non. Nou toujou blòdè menn, blòdè ret blòdè menn. E sa l ye freo. E pa n vire non, e pa n fè yon vye menn. Sa n pa gen. Frè, kòm di sa, pa okipe l la. Gen la motherfucker. Di m non. Yo, sa w fè m la menm? Misye menm. Ou pa fè m, bon ou fè m rate kòb mwen menm. Yo, yo m al kote a menm, m pa jwenn ti malandrèz la non. M pa jwenn li menm, m pa jwenn li. Wè, sa e ou konnen baz ou fè m rate kòb mwen menm. Yo pa de mizè non menm, m pa pase menm. Veye manzè menn bagay. Kòman ti manzè sove menn? M pa wèl lèm rive kote m te metel la menn. M pa jwenn li menn. Yo menn, kòm sa pa fè anyen menn, kòm e tout flanbo te flanbe ti manzè a menn. Yo, pa di sa papa, e kòb la menn, kòb la pi bon ke flanbe a, menn ke m te flanbe baz. Yo wode anpil menn, ti bagay mwen te nan menm la, m tap fann danw wi menn. M tap fann danw baz, yo m fin rate kòb mwen misye ap pale m de flanbe ankò. Yo, shit menn, an palan de sa menn, sak genyen menn? Byen fèl. Kounya ou fèm rate kòb mwen epi wap byen pase nan lari a. Ou menm ou kenbe ti dam nan ou flanbe l byen flanbe men m pa. Kote w te ye menm? Kote w te ye? Bon ou konnen ou te pou rele m baz. Bon ou konnen e kòb la ki tap pou mwen menm avè w bon ou fèm pèdi kou a dja. M te tèlman bezwen kòb nan moman sa la menm. Yo aprè sa mwen m tèlman prese la baz. Non wout m prale la menm. M pa Nap pale menm. Ay pa gen pwoblèm non. Ya. E vre wi menn. Malandren an fin fè w rate kòb ou kounya vin pale de flanbe. Mwen tout sa m ta fè misye menn. Ti bagay mwen te nan menm la menn. M tap sèlman plo nan tèt li yo menn. Konnen. Waw shit. Mesye, janm konnen Nadine sa malfektè, pou jan e li k fè yo kidnape tifi a wi, m te deja pat renmenn pou Peter. Men kounya la mal moutre tifi sa kay sa, eske m pa deja nan cho mesye o humm. Chen lòt fwa pase lè n te bwè ti gòg la devan an m te santi m alèz wi papa. Men ou menm sa k ap trakase w la menn e sa ti dam nan te di w lakay la k ap trakase w la menn sa pa bagay pou inyore menn sa m vle di w la. E kò nou ye nou bay sa pase menn bay sa pase. Ou gentan konnen kòman timoun fonksyone alò sa w panse? Ou gen lontan n pa wè youn. Ah monchè sa ki fè lontan depi nou pa wè. Nou pa nan de sa, kòman mennaj ou ye menm? Ah, mwen te gen yon ti dam anba m t ap pale baz. Kounya m mèt vin sèl wi menn. Sa k fè sa? Yo yo yo, sa e pa ti fanm m t ap pale a baz. Ti fanm m te kwaze anba a menm. Ou menm Brigitte? Ou menm ankò? Hii, bonswa wi. Bonswa, bonswa cheri. Bon, oh, ou resi chanje? Konnen m kontan wè w, frè. Ou kontan wè m, mwen menm tou m kontan wè w. Men mwen, pou mwen m kontan wè w paske w chanje abiman, ou chanje fizik. Kòman w ye? M anfòm, wi. Shit. Bèl timoun wi, frè m. E li M pa janm pa bèl. Depi m ap mache nan lari, m pa janm pa bèl. M tèlman renmen l menn. Ou renmen l? Mwen menm ou renmen. W a chanje m di w pi renmen. Epi gade l, gade eta l, woy, epi tout chak li kontre avè moun, li toujou renmen moun. Gade w resi fè yon ti abiman k miyò. Epi gade l, gad linèt li. Kote w jwenn a linèt sa? Gade l, gad fòm Michèl. Gade l, ey, sa l ye w, zanmi w? Zanmi w oubyen frè w? Zanmi m li ye. Waw, jodi a m felisite l paske l bèl men linèt la, waw, gade l. Waw, ou menm tou wi cheri. Bèl, mwen pa t janm pa bèl kòm, ou wè e zanmi w li ye. M felisite l jodi a paske l toujou yon sèl ti abiman. M fè l kado 50 goud. Bon m di w yon pawòl. Gad kòman l pran. Wè, menm si m te mawozo, sa ka rive w menm sa. Non, m pa wè, m pa. Kòm m kòmanse ap chanje, bon m kòmanse ba w kòb. Bon m di w, bon m di w. Ou konnen, yon moun ke m renmen, se yon bagay ki vrèman difisil. Li wè l devan je l, li pa fè kè l bat. Non, m konnen m fè kè w bat paske m pa janm pa bèl lè m ap mache nan lari a. Men antoulèka, m ale wi. Dakò, pwochèn fwa. Non. Sa ka rive ou vin wè m mawozo, ou pa t janm pa t mawozo, ou pa t janm pa t mawozo. Wè, sa pa lage 52 sa w ban mwen. Pa gen, m pa gen. M gen plis ke sa. M pa di w pa gen non, m felisite w pou abiman w fè jodi an. Ou jis deside ban mwen, m pran l paske plis se yon moun mwen renmen, mwen m santi ke li kontan ke m. Non, Dja, m pa ba ou l pou anyen, m ba ou l, e se ke m e sèl li m gen nan pòch valiz mwen, m ba ou l paske ou byen abiye. Ban m di w sa ka rive m ba w plis, demen si Dye vle. Ou pa konn kòman bagay yo pral ye, ou konprann? So, eskize m wi menn, se ke m antre nan konvèsasyon. M sonje w t ap di ke ti dam sa a se mennaj ou, se ke w renmen l anpil, men m pa wè ke imajine paske mennaj ou, sa w panse de li? Non. Mwen m pa renmen l. Se paske m renmen l. M pa renmen l. Sa ka rive l pa renmen m. Men a palan jan m pral pale, jan m pral konpòte tèt mwen, l vin renmen m demen. Talè menn. Pou jan w t ap di m nan menn, ou di l. Yo, fò m ta di w sa menn, m te kwaze yon ti fanm menn. Fanm nan te tèlman pa renmen m, pandan l kòmanse vin abitye avè m, manzè vin renmen m anpil. Epi, kòm jenòm, m pa konn non m ale wi. Ebyen dakò, yon pwochèn fwa. Mèsi, mèsi cheri, mèsi. Ann ale non cheri. M prèske rive wi. Tout tan sa ou fè m fè anba ap tann ou. Ou konnen. Antouka, ann ale. Chita. Era borrachón. Era borrachón porque está tranquilizado y es mi marido y tiene 10 años conmigo. Y no lo Ann chita bò isit pou nou ka pale. Ok. Ou pa bwè? M pa bwè. Ah, ok. Dakò cheri. Men pitit, e tout tan sa m fè m pa wè w, ou kòmanse bèl, ou jan w bèl mezanmi, ou gwosi anpil. Mèsi. Lè sè m, lè frè m nan wè w, y ap si bèl. Bagay tèt chaje. M ap pran ti tann wi cheri. Oh, kiyès sa la sa? Frè m ap vini chita non. Pale m de moun, bonswa. Ou pa sonje zanmi nou t pale w de li a? Zanmi w? Wi. M pa konn de ki zanmi non. M te toujou di w gon zanmi m ap mennen vini la, men m pa t janm di w kilè, men jodi a m deside mennen l. Men m sonje ke dènye fwa m te vin la yon zanmi m ke ou te mal akeyi m, m pa wè rezon pou w ta mennen yon zanmi w la jodi a. Men ou menm se zanmi gason te vin la, mwen e fi m vini, epi yon gason yon fi vin lakay ou pa ka pran ji konsa. Men pa bliye ou konnen m gen zanmi deja. Non men si menm se yon fi li ye ou menm kò la yon gason li te ye. M pa vle zanmi sa a non ok. Fè sa mwen silvouplè, rann mwen yon sèvis ok. Rann mwen yon sèvis silvouplè. Oh frèm ki bagay sa bon m mennen w ba Mèsi, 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 rann mwen yon sèvis. M deja gen yon tristès nan kè m la ki pap janm efase deja. Pa ogmante l pou mwen silvouplè ok. Men pandan se tan w pa konn si e pa mwen menm ki pral kwaze tristès ou a. Jamè m pa vle sa ok, m pa vle mèsi. Mèsi, mèsi, bon chans mwen. Antouka rete. Antoulèka m ale fin pale pawòl mwen. Antouka pale m de ou. M pa sonje m konnen w sou katye a non. Se pou la premyè fwa m fè zòn nan. M t ale pase w la depi tan, men m pa t konn fè zòn sa. Aprè sa, di m non, kòman w rele? Non pa m se Peter. M se Adasa. Ok, se yon plezi. Ok, m vrèman kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Antouka, m te kontan wè w epi m felisite w tou wi. Se ke w se yon bèl timoun. Ok, mèsi. Alright. Waw, m konnen ke la premyè fwa m wè w m santi m kontan, ou fè tout kè m louvri. Mwen menm cheri. Waw, ou gen bèl cheve, bagay sa, bèl timoun. Bèl timoun anpil. Gade yon lestomak, m ta renmen pou mwen pou lestomak sa ye. Li pa trè difisil non, sèlman ou konnen ke lanmou an premye. Epi aprè sa tout tan yo te di m te gen yon mennaj, kot mennaj ou ye? Bon, anfèt, sa n ap gentan pale sou dosye sa, ok? Wal kraze bagay sa. Pou le moman la, n ap jis pale de mwen menm avè w ki anfas nou. Ok. Waw. Kanpe m wè non. Waw, gen bèl bouda, wi. Anpil cheri. Ou fini? Ou konnen, kilè pou m ta renmen w nan men m? Se pou m ta nan bra m, pou m ap karese w chak jou. Oh, m poko konnen non. Ou konnen m ta renmen fè yon ti vi avè w, bay pou nou pran yon ti plezi so antre nou. Sa gentan toujou. Se vre? M ta swete w pa bliye sa, ou met sa nan espri w. Yon moun premye kwaze sou wout mwen, e pa yon moun m te rekonèt deja m panse. Konprann ou jan pou ye. Se mwen m pa t prese konn kiyès ou ye. Se ke m rankontre w la, e mwen ki ta pou di w kijan m santi m. Ou serye? Franchman. Ou te vre lè w te fèk parèt la ou mande sista w kote m sot a zanmi sa. Ou konnen e toujou konsa. Se ke depi m renmen w la, de tout fason m p ap janm ka tou ateri sou ou konsa. Fò m ka fè yon ti fason bay pou w ka panse ke m pa t anvi w vre. Antouka m pral ale, m rele sista w non. Se vre? Nadine! Wi! Sa k gen la menm? Manzè m bezwen wi. Ah, e vre? Jete tout bagay ranje? Antouka mwen m ap fè w fin pale. M pral ale menm si bagay poko aranje men kanmenm n ap pran sa sa pou nou ye. Ebyen ok. Paske w konnen m renmen w fò m fè w plezi. On bon zanmi konsa w te genyen ou pat janm mennen l la ou kite tout tan sa a pase ou pat janm mennen l la pa vre? Non m te vle fè yon sipriz paske pou wè si m ta manje pou nan panse kèk bagay m te vle yon ti kalkile antre tou sa w wè. Antouka m kontan antanke sè m ou fè yon bèl chwa pou mwen. M felisite w pou sa. Mèsi. Dakò. Antouka m pral sòti kite nou la dakò. Sak tonbe la gen lamen. Ah, mwen te konnen depi m nan bagay li pa ka pa aranje sa. E sa ou panse l t ap ba ou manti? M pa di frè m nan te bon? On bon ti gason wi. Gad remous wi. Ah, ti pitit. Tèt chaje. Ou pa felisite m? Oh, m felisite w anpil wi cheri. Kilè w vini? Ah, m poko konnen non, malerezman mwen avè l pa planifye, m pa di kilè m ap retounen la. Men li mete nan telefòn, mwen avè l ap fin pale kanmenm. Depi mwen avè l fin pale, m ap fè yon vizit kanmenm sista. Li sipoze gentan wè w la byen lontan mwen. Konsa menm sista? Wi. Ok, antouka, m ale wi. Ok, n ap ale. M kontan wè w wi. Antouka, m ale wi sista. Ok. Bye. Kounya la fin ba li nèg li la, fi renmen, fi renmen nèg li, nèg renmen fi. Ti radòt sa, li pa ta ka jwenn anba sa, ki bò sa la li ta vini, antouka, m byen kontan. M felisite frè m nan, kounya y ap bon bon bagay, semèn avan li t ap bon, li t ap fè maka. Kounya y ap bon bon bagay. Yes.